Sa w ap fè la? Byen tati. Kòman w ye? M byen. Sa w vle la? Li a fè m pa wè w. Bravo pitit, kijan w ye? Kijan tout moun yo ye paske m wè m t al lòt bò a la, kay Stenlò, e kay Dèlio a, m te pale de bay Maknè a. Jodi a m bezwen Maknè pou m pale avèk Maknè. M anfòm pitit. Depi kilè w te renmen Maknè konsa w ap mande pou Maknè, ou bezwen byen a Maknè? Jan w pa t byen a Maknè, ou pa t vle wè Maknè. Humm. Epi tou, m ou t anlè, ou pa t menm di sa, ou pa t menm di m sa pou m t al avè w. Anpil mwen koze. M ba w tò wi. Ki tò ban m? Ti fi ou pa t sipoze al kanpe nan lari a bandi sa. Bon m di w, cheri met men nan kòlèt mwen. Kijan w ap vin di m konsa ou m pa t vle wè Maknè a? Maknè e frè m li ye wi. M ka deside byen ansanm avè l jodi a. Maknè se gran frè m li ye. M ka deside byen avè l. Se Daline, Daline pou l korije tande. Gade, ni li menm, ni Daline, bagay la pa bon pou yo. E m gen pou m jwenn ansanm avèk Daline pou m di Daline si se li k voye mari l la vin tiye m. Antouka, m byen kontan. Kounye a la, si yon moun t al foure bouch nan afè nou e yo menm ki ta pral wont. M kontan wi. Ou kontan? Wi, m byen. Maknè se frè m li ye. Jodi a m ap chache byen ansanm avè l. M poko wè depi maten. Paske. Daline tou la, ou pa rive wè l? Wi, fò m wè ak Daline. Mwen m pa rive wè l. Ou menm e koz lach w ap pran. Ou menm, y ap touye w nan kay sa wi, veye pou Daline pa pran w pwazon. E vre m pral kot Daline dèyè a. Kote nou ye la? Bonswa. Bonswa. Madam Mireille. Kòman w ye cheri? M anfòm wi, ou menm? M anfòm wi. Chita non. M p ap chita non. Kot Daline vini la m p ap rete. Men wi. Ban m di w, apa avanyè m tande sa m tande pou mennaj ou a wè m nan lari, li kanpe m kareman, li met men nan kòlèt mwen. Ou te voye l vin tiye m? Kijan m voye l vin tiye w la? Bon, m pa konnen. Ki dwa Biggy G pou l kenbe w nan kòlèt la? Li kenbe m nan kòlèt, m tande o wi ki derespektan m te fè, m pa konn si se kay manman l a papa l te fè a, ki derespektan m te fè. Ou pa fè l anyen? M t ap al fè l, men l gentan lage kòlèt mwen, paske w konnen m pa janm bagay afè m sou mwen menm. M t ap, m tande m t ap tèlman ponyade l, li pa t ap janm fè yon bagay konsa ankò. Men bon chans pou li, m pa vag. Men m vin di sa, m di w sa, m di w sa, wè si w pa pale l, li p ap bon pou li non. Li p ap bon, ou wè kounye a li p ap bon ni pou ou ni pou li. Paske mwen menm m pa vle relasyon sa. M pa vle l. M pa vle, m pa vle. M ale, m pa rete. Talè, kisa, kisa l sot di m la? Kisa madanm sa sot esplike m la? Biggy G pa mechan vre l pa t touye l. Kòman w fè di pou l te touye l la? E pa matant ou l ye? Matant mwen l ye. Biggy G pa mechan vre pou l te touye l. M avè w pitit. Ou pa avè m. Sa m fè pou w pa avè m nan? Antoulèka Biggy G la mwen, Biggy G ap touye l, l ap touye l ladan l. Ebyen w a degaje w avè l e matant ou. Ya. E pa tann dat sa. E pa tann dat sa m ap m al kote w. Oh oh. Sisi pitit, kijan w ye? M anfòm pitit, e ou menm? Ou byen bèl wi. Oh, ou konnen, n ap fè efò. Kijan w ye talè, di kot sa w pote a? Oh oh, kot sa m pote a? Ou te voye, ou te voye m wi. Oh oh, pa pote anyen. Non, m pa pote anyen. Ou wè anba Maknè la menm, pitit, m konnen m pa la. Maknè? Maknè wi, m pral chache byen avè l pou misyon enpòtan. A nou de. Lame w ye? Nou de? Kounye a w ap pale ou voye m nan bagay la? Kounye a w ap pale? A nou de. Nou de? Sa eksplike misyon an? A m ap gentan fè sa. M pral annik al chache jan pou m fè sa apre sa depi m jwenn jan an, m ap mete w ladan l. Mezanmi wi pitit. Mezanmi fenk parèt ou gentan ap mete m nan misyon? Ou pa ta renmen sa? Oh, m pa bon konnen e sa m renmen. M pa renmen. Pitit m ale wi bebe. Patnè poko konn kote l ye. Non li poko janm. Tounen pou m. Pitit! Pale de li ou tande. De li renmen a Maknè wi. Sa de li fè? Li renmen a Maknè wi. De li renmen ansanm avèk Maknè. Sèlman sa m di w pale. Epi tou Maknè byen fè sa. Oh oh! Ebyen Delio sa lòt nan menm nan. Sa Delio sa ye la menm? Si mwen m t al avè l. Ebyen ki bò n ap al la menm pitit? Ki bò m ap kite nan makèt la m pral achte. Ebyen banm tou rive tou. Lakay ou m ta prale la, jis konn ki kwaze avè w la. Ebyen vire lòt la, vire lòt la. Jodi a wikenn, ban m rilaks mwen sou plas la la. Oh, Dèlio. Anfòm, chita non. Sa w vin fè la? E ou menm, sa w vin fè la? Pitit, ou konnen e wikenn li ye? Ide m di m vin sou plas la la, men nik vini epi tou m ap pase yon ti tan. Ebyen, bon ti kite m vin la. On bon van k voye w la wi. An pasan, sa w regle menm aprè m te fin sot lakay ou a? Ou pa menm mande m si m te rive an byen. M bliye poze kesyon sa wi. Ou te byen rive? Wi, m te byen rive gras a Dye pitit. Tout bagay te oke. Ou konnen e wikenn li ye, m te chita sou plas la la, men yon kote m te gen pou m ale wi. E ou menm, kote w pral la? M ap mache. Ebyen, sa k pase? N ap tou fè wout la ansanm. Ann ale pitit. Mwen anfòm, kontan wè w wi. Ah, m etidye, ou menm kote w prale? Oh, pitit, m pa renmen la, pa renmen sa. Kounya la menm, moman an la, e bagay lekòl mwen ap okipe yo, ou menm. Sa w regle menm? Sipoze m sou afè lekòl pitit. E sa l ye? M pa gen anyen deyò. Aprè mwen nan tan m pa jwenn ou, kote w te ye menm? Oh, m pa t la non, m t al fè yon bagay pi ba a. M gen pou m tounen lakay ou ankò. Ebyen, ok, dakò madanm. Dakò cheri. Daddy, ou konn sa k fè m vin la avè w jodi a? M pa konnen. Ou si ou pa konnen? Non. Ebyen, ban m eksplike w. Avanyè, pandan m anèk vini, pandan m ale pral achte yon bagay, m kwaze avèk Darline. Darline fè m konnen ke w ansanm avèk Maknè. Mwen menm? Oh, w ap tann mwen fin pale de li. Darline di m ou ansanm avèk Maknè. Mwen menm, bon menm kay Maknè m pa menm konnen menm sa m konn al fè lòt bò a. Kote m jwenn a Maknè? E pou je w chèch. E pa je m chèch, non bon e pa vre, manti l ap fè sou mwen. Ou wè Darline sa ou pa konnen l tande. Ou wè Darline e zanmi m li ye e mwen k ka eksplike w Darline. Ou pa konn Darline. Ou pa konn sa Darline ap prepare pou ou. Ou konn sa l ap prepare pou lòt tifi ki rele Fadji an. Konn ou pa konn Darline tande. Sèl sa m te ka di w kòm ou di w pa avèk Maknè. Men si m ta aprann ke w avèk Maknè li pa bon pou m avè w tande Darline. Bonswa medam, bonswa, bonswa. Oh cheri, kòman ou ye? Oh! E pa e bèl tifi w ap fè? Bon sa pitit. Depi lè m vini ou pa janm vin wè m. Konsa moun gen zanmi? Wè monchè. Kote ou te vini pitit? Ou pa konnen. M pa konn si w vini non cheri. Wi ou pa konnen. Bon e pa e bèl tifi w ap fè? Ki bò sa? M vin avèk manzè a la m vin pale avè l. Manti. Mwen nan zen. De lè m ale a m tande lave l ap lave lè a. M tande yo mwen mama. Bon avè l vre. M pa avè l mwen. Darline ap bay manti sou ou. Manti l ap fè. M pap di w anyen ankò. Bondye fè te nou 3 ki te la, Nayou ale, e mwen m kòmsi avè m li kite w, kounye a m dò avèk Maknè, kounye a w al pran anba Darline. Ebyen fò m fè w pase nan kay la. E sa pou w fè vre. Fò m fè w pase nan kay la. Paske m bouke pale, m pale de li twòp. M pale de li twòp. Fò m fè w pase. Bon, an pasan, kòman w kite dèyè la? A pitit, tout bagay anfòm wi, Nayou gen pou l vini wi. Kòm m byen kontan vini w vini, fò m fè w pase nan kay la pou dezòd sa k ap fèt. E paske w pa nan panse dèyè li, w p ap fè dezòd paske m konprann se yon timoun ki konprann si l wè w sòti, Nayou pa la. Genlè si m te konnen m t ale avè l. Enposib. E se si w wè, depi w wè Darline di yon bagay. Mwen menm, m pa di l anyen ankò non. Anyen m p ap di l. Ann ale non. Sa n ap fè la? Poko, e pa Daline k ap vin anlè a? Epi m te byen bezwen l wi. Ban m mache pi vit pou m ka rankontre ansanm avè l. Oh Darline pitit! Anfòm e ou menm? M anfòm. Epi tou pitit te byen bezwen w wè pandan m ap sot anba mwen w ap vini m mache pi vit pou m rankontre ansanm avè w. Ah bon men mwen. Sa w regle menm? M la m poze. Pale m de ou. Ah pitit, m poze m di w. Men mwen sa w vle di ankò? Pitit, on bagay m te gen pou m di w. Kisa l ye la? Èske misyon an akonpli deja? M poko chache byen avèk misye non. Sa w ap tann toujou? Pitit, pita la misyon m kòrèk ok. Paske m sot nan epidò la la, m sot achte yon ti krèm, m pote pou li pou l bwè. Anplis, pou m achte e grenadya a pou m fè ji an. Aprè sa, lè m fin fè ji an pou li, m met ti bagay la ladan l pou l ba li. Ou wè si e jan w eksplike m nan la ou fè travay la, afè w ap byen pase. M swete w fè l byen. Darline. Se sa m konnen. M konnen yon Darline pa yon jwèt. Kote w pral la menm? A pitit ou konnen. M ap sòti ou konnen m gen anpil bagay pou m regle. Menm menm wè m pa gen bagay pou regle. Ya, ou konnen. Ah, selibatè pou ta ye. Wi cheri. Wi cheri. Dakò. Gade yon bèl ti pitit k ap pase. Oh, demwazèl vini m pale w. Wi madam, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Kòman w ye? Non pa m se Lòm, e ou menm? M se Kati. Kati, anchante Kati. Ou konnen m renmen w. Ou renmen m nan ki sans? Kòman sa? Esplike m. Ooh! An pasan, ann fè wout la ansanm. Ki wout sa? Ou pa konn kote w prale madanm w ap di m ann fè wout la. Lè m di w ann fè wout la ansanm, se pa lakay. Enhen, esplike m. Jezi renmen w anpil. Jezi renmen m? Li te di sa? Li pa bezwen di m sa, paske li voye tout pitit li yo sou latè, se paske li renmen yo ki fè l ap pran swen yo. Vre? Tankou ou menm e li t voye w sou latè menm. Enhen, kisa w ta bezwen ankò? Se sa m vle di w. Pou n fè wout la ansanm. Aksepte Jezi. Aksepte Jezi? Konn sa k pase madanm? Ou wè jan m ye a, ou wè jan m bèl la la, tout afè m regle alè. M manyen kòb alè. E m manyen nenpòt telefòn ki a. Ou wè deyò a pi bon pou mwen. Ou wè bagay Jezi sa w ap pale m nan ret avè l.